Madanm, ou konnen m t ap esplike w yon bagay. Men ti pitit la pa te la. Wi, ou konnen m te gentan pale ak ti pitit lan deja, m te di pa esplike moun koz an nou. E m konnen sa paske ou konnen. E afè de ti kòb nou genyen, se si nou mache di sa, n ap nan pwoblèm wi, m te gentan di nou sa deja. E pitan ou konnen bagay yo, papa w ap prepare kèk ti bagay pou ou la, ou pa janm konn sa l ap prepare. M pa gen anyen m pral esplike moun non, ti pitit la pou di sa. E ou konnen ti pitit la, se timoun li ye, nou ka di yon bagay, li rele moun li di sa wi. Sa w di pitan ou? Menm papa, m pa di anyen non. Ou p ap di moun anyen. Ou pa, ou bingo, ou di ou p ap di anyen epi pi devan la pou m wè nou nan pwoblèm, se di se moun ki mete nou nan pwoblèm nan non. Vye madanm nan m konnen se li konnen sa, li konnen kòman lari peyi a ye, se tout bagay sa yo pou nou pran met an men. Pinga nou pale moun si papa nou gen. M p ap di anyen papa. Ou p ap di anyen. E Djayou, e Djayou, ou pa janm fè ti pale ak Djayou menm? M ap pale ansanm avè l. Djayou konnen bagay, Djayou wè kòman y ap viv lakay la, li pou al rele moun nan lari di konsa. M pa kwè Djayou ap di sa non, paske m wè l pa sanble ak timoun. Enben, madanm an mwen, ou konnen men sa k pase. E fi a mwen te jwenn nan lari a, ou konnen m al ak li lakay la, ou poko janm wè li. Fò m fè w rekonèt li pou w ka pale ansanm ak li. Chak lè w vin lakay la, li toujou sòti. Li toujou sòti paske ou konnen li di li wont rete lakay la, chita lakay la. Enben nan lari m te jwenn li, li di mwen, li di mari a, mari li mete li deyò, mwen ranmase mete li lakay mwen. Se jis ou konnen fò w pa bay move jan tou. Epi poko lage tout sekrè bay non pou li pa vòlè konfyans an nou la. Jalou, fòk ou veye ak fi sa a. Enben ok papa, m ap vini. Enben pitan mwen, ale non. Kite m fè ti pale. Ale tou dwat wi. Pinga nou, pinga w kanpe nan wout non, chache jwenn kot Jayou ye la wi. Di Jayou sa pase ou konnen nou gen pou nou fè chanjman kay la. Ou konnen patnè m ou ye, vle ou pa, fòk mwen chèche wè kote w ye. Ok, talè. Di m kòman aktivite w ye, patizan, di m. Monchè, ou konnen, nou la nou poze senpleman, pa gen anyen frè, pa gen anyen, nou pa, m pa ka fè tchwè nan lari a non menn. Kyèt, bagay yo genlè fè nwa pou nou tout wi baz. Yo, wè depi maten m chita la menn, m ap gade m wè si m a brase menn, si m a jwenn yon bagay m met nan vant mwen menn. M pa ka jwenn menm ti gout ki pi piti non papa. Tèt chaje, tèt chaje. Apre sa menn, e kisa w ap fè menm? Chè nèg poze menn. Ok, an palan de sa patizan menn, ou pa janm wè manman baz? Je w pa janm tonbe sou li menm? Bon, m chonje m te pale ansanm avè manman baz lòtrejou. Apre sa, depi lè sa, frè m pa janm kwaze avè l non. Ebyen ki nouvèl? Ou pa gen nouvèl li non plis? Chè, maten m t ap fè tout kontwòl pandan m chita la, ou konnen se manzè ki te konn ban nou èd. M pa janm tande l, m t ap fè demach m wè si m ta jwenn li, bon m pa ka jwenn li. Oh shit man, depi wè manzè pa la la papa, manman baz pa la, bagay yo parèt nwa pou nou wi boss. Fò m ta pa gen telefòn la menm. Non monchè, m panse w te gen yon telefòn. Oh, m ap eseye bay manman baz yon bri patizan. Sa k gen la ti mesye, sa k gen la, sa k gen la. Nou lage nou Sa n ap fè mesye, sa n ap fè? Bon, ey, talè, talè, kè w pa kontan kounye a non? Kè m kontan. Sa misye gen la? Kè m kontan. Nou gen bagay pou mwen? Talè, talè. Non, okontrè, ou n ap tann la pou pot bagay pou nou la. Pase bagay yo wè w nan men nou. Ok, Ki misyon w gen pou nou la menm? Ah, m gon travay pou nou la k trè enpòtan. Ok. M pa panse a lòt moun ke nou de a k ka jere m sa menm. Ah! Anlè. Sa n ap fè, nou patan? M prè, m prè. Ebyen, sa n ap fè la, m te gentan pote ekipman pou nou, m pa konnen. N ap tou jere sa yon fwa la. On fwa l ye, pa gen bagay konsa. Pou sa fè depi w nan baz la, tout bagay nòmal nèt. Ou konnen pa m nou ye, m p ap pa jere nou nenpòt sa l ye a fò m. Ok piti, sa bon pou ou, jere sa. Sa ap ka brase wi. Met bagay nan men. Met bagay la sou ou patnè, ou gentan sa ap ka brase a, sa w ap fè la. Fò m retire sa. Fè cho mesye, depi m pale se rapid. Sa rapid non, sa gen la. Go, go. Kote manmi an nan mitan. lanmou ou ban m, Senyè. Mèsi pou zam sa, Senyè, ou fè m kado a, Senyè. Fò m chèche tout sa k malad la, Senyè, pou yo kapab geri tou, Senyè. Si m santi m byen, Senyè, e frè m yo, poukisa y ap soufri? Fò m chèche sa k malad la, sa tèt yo pa byen, pou m kapab priye pou yo. Jan w te montre m nan, Senyè, se konsa ke pou m fè travay ou, Senyè. E papa m ou ye, fò m pran kote w, Senyè. Sa w montre m nan, Senyè, se li pou m fè, fò m fè travay ou, Senyè. Wi, se sa l ye. Mezanmi gade kijan m fou woy. Gad jan m fou pou moun ki pa pou mwen woy. Cheri rete la wi gade yon ti fanm mwen fè toulejou. Sak fè m se pa bèl Kòkòt la ri bay, kòkòt la ri bay. Patnè m, ou vrèman patnè m kòkòt la ri bay. Ou ye la, m te wè la m ta bay sigòk, sigòk mwen la mwen. Ay, dou. Bon, mwen la. Kote m ta fè la? Pral gad kote m wè bòkò zagribay la. M ba l on kou. Men machann kleren. Bòkò zagribay mele. Men machann kleren. Men machann kleren. Bòkò zagribay mele. Shit. Santi m mache twòp. Ah. Poko janm ka wè bòkò zagribay. Woy, mezanmi woy. Shit. Sa m ta fè la? Fanm mwen sa, fò m ta chache yon bòkò zagribay pou m ba l on kou. Bon, lavi sa menm, menm, enpe moun byen, enpe pa byen, enpe poutan nou tout se pitit Bondye. Sa k pase menm? Sa k ap fèt? Sa k ap fèt konsa? Oh oh! Oh oh! Sa k ap fèt frè m? E pa, oh, pitit Bondye wi. Sa k ap fèt frè m? Pitit Bondye? Wi, pitit Bondye ou ye. Pitit Bondye frè nou. Sa k ap fèt? Kòman w ye menm? Ou wè bòkò zagribay mwen? Hein? Bòkò zagribay. Non, pitit Bondye, ou pa ta renmen yon mirak fèt nan vi w? Ok. Mirak, mirak. Ou pa ta renmen yon mirak, gade m byen, gade m byen, gade m byen. Ou pa ta renmen yon mirak fèt nan vi w? Bòkò zagribay. Gade sa pou w wè. Ou pa ta renmen yon mirak fèt nan vi w? Sa ye ban mwen. Gade byen pou w m lage nan men. Ou mèt gade l pou w wè. Si w ta renmen. E vre? Ou mèt gade l, ou mèt gade l, ou pa bezwen pè, ou mèt gade l. Ou mèt gade l. Ou pa ta renmen menm jan ou wè m ye a, gade ki jan m ye. Ki jan w ye? Bon, e menm, ou menm jan avè m ou ye. E Jezi k mete m konsa wi. Jezi. Jezi. Men ou pa ta renmen yon mirak fèt nan vi w? Se pou mirak la fèt. La fèt? Wi. Antouka nou tout se frè nou ye, m pap tann pou se mirak fè, Bondye voye m fè travay li, fò m fè travay li, fò m priye pou ou. Priye? Fò m priye, wi, m ap priye pou ou, fò m priye pou ou, pou menm jan avè m. Dayè frè nou ye, m pa ka viv byen, ou menm pou pa viv byen. Li pa bon konsa. Non, m ap priye pou ou. Wi, wi, ou mèt di sa w vle. E frè m ou ye. O non Bondye Papa nan syèl la, ou menm ki gen tout pouvwa. Mwen adore w pou tout sa w fè. Mwen adore w pou tout gras ou, pou tout sa w fè pou nou ki bon. Nou pa ka pa egzalte non ou. Ou se papa nou. Wi, m konnen l dou. Non, m konnen l dou. M konnen ou se papa nou. Ou se, ou konnen, ou wè tout pitit ou yo ki sou tè a, Senyè. Ou wè tout sa ki byen, ou wè tout sa ki mal, Senyè. M mande w gras apremidi a la, Senyè. M ta renmen ou desann mirak ou, Senyè. Menm jan w te fè mirak avèk pèp Izrayèl la, Senyè, m bezwen w fè mirak kounye a. Se Gen, i soti wi, i kite pòt la tou louvri. Woy. Bon. Kounye a kote ni an fè ya? I soti kite pòt la gade, gade kijan li lage bagay se bougoudou, bougoudou, bougoudou anndan menm i soti menm, menm ranje i pa ranje anyen. Anyen pa ranje andedan non. Bon, la se, banm ti poze la. Banm met afè mwen la. Byen vini pi ranje, pi ranje depi se bagay ki gen andedan. Nanoun menm, sa fè mwen mal. I nan kay a matant i, i pa janm rele mwen di mwen kouman yo kouboute ansanm ak li. Antouka, se gran chimoun li ye, si yo te fè bagay ki te mal, li t ap rele kanmenm. Se sa ki fè tèt an mwen pa twò frape kou wi. sonje kay, m sonje kay m byen sonje madanm nan. E fòk se jwenn mwen ta jwenn madanm nan. Men gade bèl bèl ti kote nou rete. Se sèl nou an ki koz m pa gen fanm nan. E fòm sa se fanm nan, fòm twouve kanmenm. Se mwen ki rele pè Yaya. Bon, ou konnen se ni m pa ka rete sita anndan an sèlman. Ban m soti deyò a pou m wè kouman deyò a ye. M ap pran yon ti van deyò a, men senti sa menm, se pa de pwoblèm l ap ban mwen. Ok ti mesye, sa se travay la sa. Machandiz sa chè wi madanm. Kijan n ap jere sa? Nou konnen se mwen menm ki la ansanm avè nou, mwen jis bezwen moun lè m ap sòti ki pou jere manje pou mwen nan osi, nou konprann. Ah, ti girl sa m deja fè l. M deja fè l. Bòs, vrèman frè wi. M deja fè sa. Sa fè la, mèt lage game nan nan men nou. Yo, ou m kwè nan ou menn. Ah, lanmò 100 jou m pa pase. Wi, ou menm, peye w. Sa pa pran tèt ou papa. Mare kraze pou grimas. Ok, kijan n ap jere sa ou menm? W ap pran patwòt la pou ou menm ret la pou jere manzè. Pa gen pwoblèm non patwon. Ou gen bagay nan men w? Ah, pou zòt wi. Nenpòt erè se. Pou zòt wi, m ap plen tèt li wi. Ok, pa cho non. Ebyen m ap kite nou la, m pral jere yon mouvman. Yon konpòt la. Met men nan lari a. Gen bagay nan men w menm. Ah, pou zòt la. Ebyen antouka mon guy, m kwè nan nou. Yo, vijilan de kote sa a. An vijilan, an bagay. Yo, ou mare, ou mare bro. Mwen bòs la. Kisa n ap fè anndan la menm papa? Ah, mwen bro, konnen mwen anvi fòk moun, m anvi fòk moun. Ou konnen ti Lady a gen lè li pa menm gen kòb li menm. Mwen pa menm gen kòb. Oh shit! M ap chèche depi anlè men. Poze w, poze w, poze w, poze w, poze w. Ou wè sa? Elik la. Dimanch lan, fò nou fè sa pi rapid, menm si bòs la ta va pran tan, nou menm, fò nou chache may nou. E sa l ye, sa l ye, sa l ye. Lè, e jere travay ou. Ya, pa cho. Jere travay ou. Shit, man. Papa, menm jan w te fè mirak avèk pèp Izrayèl la, Seyè, m bezwen w fè mirak ou apremidi a pou jèn gason sa, Seyè, ki lan yon movèz pwopozisyon, Seyè. M bezwen, Seyè, pou ede l, Seyè. Nou tout se frè nou ye, Seyè. Youn pa kab soufri, Seyè, youn pi bon, Seyè. M mande w pou fè gras, Seyè, apremidi a, Seyè. Gras sou li apremidi a, Seyè. M mande w pou fè gras sou li, Seyè. Gras, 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 alelouya, gras, gras pou ou, gras pou ou, gras pou ou, gras pou ou. Amèn. Alelouya. Alelouya Senyè ou bon Senyè ala bon w bon Senyè ala bon w bon Senyè Jènjan. Shit. Jènjan. Kòman ou ye la? Kòman ou ye la jènjan? Ki moun ou ye? Se frè w mwen ye Jezi de Nazarèt ki fè m chèche w. Kanpe. Kanpe. Leve men w anlè. E kòman rad sa yo fè sou mwen? Non Jezi fè yon gwo mirak avè w. Pa bezwen okipe w, w ap jwenn rad pou mete w. W ap jwenn rad pou mete w. Pa gen fè. Bondye ap ba w rad pou mete w. Pa gen ba tèt ou pwoblèm. Pa bezwen pè. E frè nou ye. Pa ba tèt ou pwoblèm. Se frè nou. Leve tèt ou. E frè nou menm ke w fou. Oh oh. Ou pa fou ankò non de Jezi ou bon. Ou mèt leve tèt ou, ou pa fou ankò. Amèn. Men sak fèm sa? Humm ann ale. Ann ale Jezi pou nou chèche ann ale. Frè nou ye. Ann ale. Ann ale. Ou konnen yon koze wap ri. Ou konnen wap jwenn de rad pou mete Jezi Kris. Bèl rad pou ou. E vre? Wi. Ou konn sak fèm pa retire sa sou ou? Paske ou nan lari an ki fèm pap retire sou ou. E moun lakay mwen ou pa wè yo? Moun lakay ou yo? Ou pral wè yo byen. Wap wè yo byen. Jezi Kris deja fè mirak avèw. Ebyen ok, mèsi anpil wi sèvitè. Ah! Pa di m mèsi. Di Bondye papa lan se la mèsi. Ebyen ok, mèsi anpil wi pas. Sèvitè. Mèsi anpil. Bondye ap Non, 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 pa met ajenou, pa fè sa. Non, non, pa fè sa. Se Jezi Kris pou mete ajenou devan l, pa fè sa. Se Jezi Kris ki voye m fè travay lan m fè la. Ou pa gen dwa pou mete ajenou devan m, non. M pa Jezi Kris. Se Jezi Kris ki voye m fè yon travay. Ebyen ok. Mèsi anpil. Ah, pa de, pa de, pa okipe w. Ebyen ok, ann ale pou nou soti. Al ak Bondye, tande. Dakò, mèsi anpil. Ok. Dakò. Frè m, vini m pale w. Vini m pale w, vini m pale w. Ok. Ou konnen m te di m ta pral ba w rad pou mete? Ah wi. Ann ale m al ba w rad yo pou mete. Ah ok. Ou konprann? Dakò. Ok. Mesye, mesye, gade kote m manke pèdi lavi m. Bondye, Bondye a gran tou. Gade kote li voye yon sèvitè sou wout mwen, vin sove lavi m. Wè sèvitè a, fò m chache wè kote l ye. Menm ke m poko ap repanti, menm ke m ap repanti, men fò m chache wè kot sèvitè a ye pou m fè l priye mwen avan pou m ka pran lari a paske bagay yo pap dous menm. Fò m chache wè ak moun ki te fè m bagay sa kanmenm pou m regle bagay sa. Paske m santi m raz menm. Oh, e pa nèg sa ki te fou a? Yo, a gen, apa nou. E pa mwen m te wè ki te fou avan yè, k ap tire wòch nan tout kraze a. Ah, ou konnen menm sitiyasyon lavi a. Ou te ka wè nan fremen nan bay moun, ou te fò fou a. Non, ou konnen lavi a, depi w ap fè sa ki bon, yo pap janm renmen wè w. Men kisa w te konn fè t bon pou yo ba ou? Yo menm. E pa ou menm m tande te pi gwo bandi anba, nan kanton an? Ou konnen menm, bòkò yo pi fò. Di m non, sa w te gen, sa w gen menm? Ou konnen m poze m la menm, men m vle pou m jere sa yon lòt fason menm. Kijan w pral jere l la? Ya menm, m bezwen ranfò, m bezwen ranfò paske fò m regle ak bòkò sa kanmenm ki fè m bagay sa menm. E pa bòkò, ti malfektè menm. M la men nenpòt sa l ye m ap antre avè w nèg. Se mwen depi kòb mwen ap soti byen. Pa gen pwoblèm menn, se pou kòb ou pa gen pwoblèm bagay sa yo. Di m non kilè n ap fè l. Ou konnen n ap regle sa nan jou yo la menm. Yo, sa k genyen menm bòs la? Sa k genyen nèg? M sonje epòk, menm ke m lè m te fou, m pa t gen bon konesans mwen sou mwen, m sonje m te wè piti sa, li t ap pase m nan tenten. Lè w te fou a? Wi, misye te kouri dèyè m vre. E vre? Wi. Yo menn, e kwè avan yè menn, m tande yon nèg yo ap di m dat Toto fou menn. Ya menn. M tande yon malfektè menn ki fè misye fou menn. Ebyen menn, ban m di nou, nou pa gen anpil tan pou nou fè sou bagay sa non menn. Kòm nou gen randevou, m ap chache w avè nou pou nou ka pale pito. Ja, m gentan deplase tou ap tcheke m. Ou konnen bò isi a men nenpòt lè w ap aksyon an. Ebyen la m ap fè, n ap rive pi devan. N a dekoupe devan. N a. Waw gade kòman plaj la bèl, m santi m ta desann al benyen ladan. Ala bèl bagay lè moun gen kòb mesye. Papa m ki di li pral chanje kay li gen lajan.